Fernand Degout, premye minis Charles Didier Fils-Aimé, Moïse ranmase kòb yo, li pa ba moun anyen. Ou konnen li gran nèg, li milyonè, sa kèk gran nèg pa l ap fonksyone. Li bliye moun yo te konn ap jwe. De kiyès w ap pale la? De kiyès w ap pale? De Moïse Jean Charles m ap pale. Premye minis lan, Didier, te ba, menm yon chanpyona l ap fè, li bay 114 milyon de goud. Kiyès ki te bay kòb sa? Kiyès ki te ba li? E pa sèl Moïse ki te gen nan men l. Moïse, E paske li te gen tou. Ke li te gen nan men l tou. Ke li te gen nan men l tou. Ke li li menm ankò k ap fè pou Lè minis ap fè toujou, se tout nèg ou tande ki lidè politik anndan depatman te gen kòb. Ke li, Moïse, Marie Marcel, tout moun ou konnen ki pase kòm chèf, tout moun ou konnen ki pase kòm chèf anndan depatman an, tout te gen bagay nan men yo. M pa vle vin akize sèlman jodi a la, nan kad peyi a rive a, e pa sèl. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Majis, nou remake prezans ou la a. Kisa sa vle di pou nou nan mache a aprè ensidan ki fin pase a? Bon, li enpòtan pou nou vin analize pou nou wè kisa domaj yo ye e jiska prezan pou nou kapab gen yon bilan de tout sa ki fèt lan e daprè sa n ap gade a la, prèske 75 pousan nou kapab di nan mache an gen domaj. Mwen salye nou, zanmi laprès, e atravè nou, oditè ak telespektatè yo. E dife a kòmanse apeprè m kwè vè 10 è. A 11 è, PM nan voye yon mesaj ban mwen e sou enstriksyon li, li mande m pou m antre Okap maten an o premye vòl elikoptè pou m vin travay avèk meri yo, meri a, delegasyon pwoteksyon sivil pou nou bay, pou nou pote ba li e de solisyon, de pwopozisyon de solisyon a dram ki pase nan mache Fleury Okap la. Nan diskisyon e aprè vizit nou fè sur plas nan mache a, nan diskisyon avèk tout pati konsène yo, notaman avèk la mairie e le délégué du Nord, e nou wè ke gen de lign d'aksyon ki dwe defini, e m pral ba nou lign d'aksyon sa yo. Premyèman, Leta dwe reponn a de zirjans. Irjans, bagay ki pa kapab tann. Sètadi, disi petèt mèkredi ou jedi, fò Leta pote yon repons a yon sèten nonb dirjans. M pa bezwen enimere irjans sa yo. Mentnan, lòt bagay ki prese tou, ke nou dwe fè prese, se jwenn yon espas tanporè ki kapab akeyi mache yo. M kite a meri a le swen pou l di nou ki bò nou vize pou espas tanporè la. Twazyèmman, machann yo, nou konnen yo chaje ak pwoblèm, paske gen anpil ki nan mikwokredi, gen anpil ki pran kout ponya tou, men m ta kapab di nou se yon katastwòf ekonomik ki rive ekonomi yo. E nou menm, nan ministè enteryè, nou gen de pwopozisyon ke nou pral fè bay premye minis la, a lèd de tout demach pwoteksyon sivil ap antreprann. Donk sa se yon twazyèm liy daksyon ke nou defini. Katriyèm liy daksyon an, se kòman n ap fè pou espas tanporè sa a pa vin yon espas definitif, sètadi kòman nou pral atake pwoblèm konstriksyon yon nouvo mache pou lavil di Cap-Haïtien. M pa ka di nou plis sou sa, se de pwopozisyon ke nou pral fè premye minis la, e se premye minis la ki pral bay enstriksyon, paske l ap tann yon rapò imedya nan men m pou l kapab avanse nan kesyon sa a. Donk se grand liy daksyon sa yo nou pran. Evidaman, Nou konnen gen tou la réhabilitation de ce monument historique qu'est le marché de Grigny. Donk sa a, nou te avèk ISPAN tou, n ap etidye li. E sa m te ensiste tou, nou te ensiste tou pou demach n ap fè yo, enskri yo nan yon liy de koyerans avèk tout lòt demach ki egziste deja, kote y ap reflechi sou reyamenajman zòn metwopolitèn, yo rele l konsa kounye a, du Cap-Haïtien, e kote tou menm de patnè entènasyonal ap reflechi tou. Se yon okazyon tris, men an menm tan tou se yon okazyon pou nou vrèman avanse nan kesyon reyamenajman vil du Cap-Haïtien, paske nou wè ke se pa pou ryen depi gen yon lapli, gen inondasyon, gen dega, se paske o nivo de vil la, vil la pa t prevwa pou tout moun sa yo, pou tout aktivite sa yo. Donk kounye a, il faut que Leta akonpanye meri a pou nou kapab defini yon lòt zòn metwopolitèn pou le Cap-Haïtien. Donk se sa m t ap di, nou kapab pran kèlke kesyon, n ap n ap tann kite majistra a avèk delege a pale. Men sa pou m di nou, se ke premye minis la vrèman ap tann, e tout tan l ap tcheke m wi, l ap mande m nan ki pwen nou ye, premye minis la ap tann yon rapò pou l kapab aji. Donk, m ap voye rapò pa WhatsApp ba li, men dè demen maten, m gen pou m ba l yon rapò ekri. An fonksyon de sa, li pral pran de desizyon enpòtan pa rapò a sa ki rive. Donk, se sa m t ap di. Yo. Bon, m panse bò kote pa m, mwen kapab reponn kesyon sa. Pou bilan, nou kapab di nou genyen yon trantèn depo ki boule, nou genyen diferan seksyon yo tankou seksyon poul, seksyon botanika yo, e m panse an gwo nou kapab di nou gen apeprè yon bilan de 3500 machann ke nou resanse jiska prezan, men n ap ret tann ansanm avèk kolaborasyon avèk pwoteksyon sivil e responsab mache a pou nou kapab gen yon chif sou bilan yo ki dirèk, ki pi dirèk, ki pi konkrè. E nou kapab di tou nan domaj ki genyen nan zòn yo, genyen mwatye nan twati mache an ki tonbe. E nou kapab di tou prèske a 75 pousan genyen anpil dega ki fèt an gwo nan mache a. Pa gen pèt an vi imèn? Non, pa gen pèt an vi imèn, gras a Dye. E n ap pwofite tou pou n voye yon gwo kout chapo a ponpye, ekip ponpye, ekip sekirite, brigadye yo, meri an, avèk ponpye èpòt lan ki te reponn prezan ansanm avèk DINEPA ki te kolabore pou te kapab mete, m kapab di, yon fen a dife a nan repons ke yo menm yo te gen. Di pwen de vi sekiritè, nou wè te gen anpil deblozay maten an, wòch t ap voye, boutèy t ap voye, machann yo pa konn si pou yo moute, si pou yo desann, sitou sa k rete yo. Gon pwen sekirite nan mache a? Definitivman, e se pou sa nou toujou an kolaborasyon ansanm avèk lapolis, paske menm lè ta va gen moun ki ta anvi fè dezòd, nou gen yon bòn kolaborasyon avèk lapolis pou jere tout sa yo, paske apa de machann yo ki deja viktim, nou pa vle pyès lòt dezòd fè pou agrave sitiyasyon an. Minis, ou sot sou le teren, ou konstate dega yo, gen anpil enkyetid pa rapò aske moun yo pran kout ponya, ou ka konstate anpil anpil machandiz brile, gaspiye. E èske gouvènman an gon fason li pral akonpanye ti machann yo pou kapab ede yo dekanpe ekonomikman? Bon, m panse ke minis lan bay repons sa deja. Nan ekspoze l la, li di men kisa gouvènman an pretann fè. E se pa bagay k ap pran 20 an, 30 an, 50 an, se bagay ki pral fèt osi rapid. E se sa menm nou t ap nou sot diskite nan rankont lan. Pou akonpanye, eskize, pou akonpanye moun yo. Paske se, tankou m ta va di w, delegasyon an, lameri e gouvèneman an. E dayè minis lan menm di w ke premye minis lan voye l pou l konstate lè fè, konstate lè dega e pou l aji rapido presto. Eske pa gen yon mekanism ki an kou pou nou pini si tout fwa nou ta pa jwenn moun ki fè sa? Gen yon ankèt ke nou pral dilijante. E kèlkeswa moun nan ki nou kapab twouve ki otè de krim sa, paske sa se yon krim odye. Tankou minis lan di, lè ou gen yon popilasyon konsa ki ekonomikman vin ajenou, vin sou dèyè yo, sa vle di ke se pa bagay nou ka pran, nou menm antanke dirijan, responsab de Leta, pou nou pral pran alalejè. Si n t ap gen yon mesaj an favè moun ki viktim yo, ki gen tout afè yo pèdi an, antanke otorite, sitou kominal e sitou santral, se ki mesaj li t ap ye an favè moun sa yo? Bon, mèsi. M ap di tout moun yo, yo rete kè kalm, paske gouvèneman an, via la délégation et la mairie, yo panse a yo, e nou tou pwofite tou pou n pataje doulè yo genyen avèk yo, nou senpatize avèk yo, e ke yo mèt rete tèt frèt, gouvènman an ap vin sou yo. Nou kapab bay. Alò, prezans mwen la a, kòm mwen te di nan kòmansman, sinifye ke.